Sa n ap gade an la pase tou resamman nan yon bal Septentrional. Yon gitaris, yon jèn gitaris, ou ankò yon gitaris ki pa de gran renome, te deside monte podyòm nan pou l al fè yon ti pèfòmans avèk gran òkès la sou dezyèm gita. Dezyèm gitaris Septan an te trè kontan pou ofri jèn nan espas lan pou li kapab montre talan l. Men, mayestwo a te manifeste piblikman mekontantman l a sitiyasyon an. Premye bagay li fè, li entime gitaris lan lòd, a distans ke l te ye an, pou di l non pa ba l gita a. Lè li wè misye deside bay gita a kanmenm, li vin tou prè misye, di misye pou l pran gita a piblikman pandan djaz la kontinye ap jwe imaj sa a, fim sa a ap dewoule. Lè mayestwo an rann kont ke gitaris lan pap tande l, li ale dirèkteman l deploge jèn nan. Bon, kwè m si w vle. Mwen m ap gade imaj lan li choke m paske mwen menm avè w nou dakò e malonèt pa janm dous. Malonèt an piblik, li pa sèlman anmè non, men l boule. Donk, anpil moun ap mande, anpil moun ap kondane mayestwo a, gen moun k ap kondane jèn nan. Kisa nou menm nou panse de sa? Mwen panse ke lè se jèn mizisyen ou ye, ou poko fè zam ou, ou poko gen yon renome ki chita, li toujou bon si w bezwen al fè yon ti pèfòmans avèk de gwoup de gran renon, tankou Septentrional, pou w pale avèk mayestwo an, pale avèk mizisyen, lidè anndan djaz lan, pou w di nan tèl mizik, m ta renmen fè yon ti pèfòmans, èske tanpri n ap dakò, n ap ban m chans pou m fè l? Yo dakò, w ap monte podyòm nan pou al fè. Yo pa dakò, ou ret nan wòl ou, ou travay jiskaske ou vin kreye respè a nan kominote an. Kounye a la, pou mayestwo a, m panse ke mete lòd pa oblije fè w parèt lèd an piblik. Se evidan, se lòd w ap mete. Men, nou an 2023, nou pral an 2024. Tout moun a yon telefòn se yon medya. Tout moun ap filme tout bagay. Kote kamera yo, ou pa janm konnen. Imaj w ap voye vann yo, menm si w ap mete disiplin, fò w pa fè l d'une manière pou l parèt trè lèd nan zye moun. Paske gon fason pou w fè l. Mwen menm, mwen viv yon eksperyans nan Klass Boston, ki te ogmante admirasyon pou Maestro Richie. Djaz la ap jwe, Klass, bal foul moun. Epi, saksofonis lan, m kwè misye rele Abed. Pandan misye kanpe sou podyòm nan, misye gon zanmi l ke pa wè lontan, ki monte podyòm nan vin fè foto avè l pandan djaz la ap jwe. Mwen, maestwo a, just wè sa, li di Abed, epi Abed vire gade l, li fè l sa, avèk bagèt la. Epi nèg la just vire, li ale. Si ou pa t pwòch djaz la, pwòch podyòm nan, ou p ap menm rann ou kont ke maestwo an te mete lòd ladan l. Bon, sèl diferans ki genyen, Abed te respekte ase maestwo Richie pou l te kanpe sa l t ap fè a. Bon, nou pa remake se menm bagay la ki egziste lakay gitaris Septen avèk maestwo an, paske maestwo a te gentan fè l sin deja. Li di l, kanpe, pa bay jèn gitaris lan gita a. Li menm li pa tande l, li vini bay li, ki fè evènman malere sa pase. Dènye fwa yon evènman konsa te pase, se te New York nan Disip. Yon jèn gason ki se fanatik mizik, mwen m toujou gade l sou pwen pozitif sa. Gen moun ki rele yo sòlda, gen moun ki rele li sòlda, yo bay lòt non, men mwen menm m konsidere tankou yon fanatik mizik, yon moun k ap sipòte mizik, li rele Cisco Debach, ke nou kapab konnen. Li te pran mikwo pou l te vin chante pandan Disip ap jwe, epi Gazzman Couleur te kanpe djaz la d'une manière brutale, epi kòmantè apre yo, se te yon malonèt konplè. Men petèt Cisco li menm ki te twonpe l de djaz, e paske nan moman sa yo, Cisco te fèk kite Klass, epi li te ale nan Nu Look. Epòk sa yo, li te konn gen chans gen mikwo anpil pou li chante nan Nu Look. Donk, li te prèske dezyèm chantè Nu Look. Donk, li te santi li oke pou l te monte nan Disip pou l al chante. Epi bon, e sa te pase trè mal pou li, menm si apre sa, li te gen reyaksyon pa l tou. Donk, m panse ke se de bagay pou nou evite vrèman monte podyòm san nou pa gen apwobasyon mèt djaz yo pou nou ale pèfòme. Ranmase, yo gaspiye.